Te gon pastè Lame Selès bò lakay mwen ki te trè pwisan. Men avan misye vin pwisan, se mwen menm ki te Dye pwofesi misye yo. Èske w konprann sa m di w la la? Se mwen menm ki te Dye pwofesi misye yo. Ban m esplike w pou w konprann sa m di a. Misye konn ap pote pwofesi pou legliz la vin gen moun. Misye konn deklare an piblik lè l ap fè jèn oswa lè l gen revèy. Misye di, gon gwo pye bwa ki pral rache ak tout rasin. Epi moun k ap tradui pou li a di gwo pye bwa a se yon gran tèt nan zòn nan k pral mouri san malad. Se mwen ki te Dieu de la prophétie pou ministè sa a. A ki kondisyon? Mwen m esplike w a ki kondisyon. Kondisyon m te gen a misye, m di misye, tout pwofesi w bay yo, n ap akonpli yo. Men a kondisyon, ofrann nan. Lè w vin gen anpil moun, ofrann nan. 50-50. 50-50. Misye di m pa gen pwoblèm. Men se kondisyon w bat kòk. Yn fwa ke misye dakò kondisyon an, nou siyen kondisyon an. Epi rapidman m di misye bon, m se Dieu de la prophétie de cette église. Misye, lè misye kanpe, li di gon pye bwa ak tout rasin ki pral rache, epi moun k ap tradui pou li a, di gon moun nan zòn nan k pral mouri san malad. Epi misye vin kote m, misye di m, n ap touye tèl moun. Ah! N ap poudre tèl. L ap fèt jiskaprezan la. Wi, sa m ap di w la la. Depi w tande se lè ki cho pou pote pwofesi, malfektè li ye. Li gen poud lakay li. Pafwa li touye moun anndan legliz la menm pou li ka fè wè sa li di yo se vre. Pou l di nou, pou li di m gade la, m wè gon mès la nan legliz la la, nou gon moun nou pral pèdi la, dyab la gentan pran, l ap mouri kanmenm nou pa ka fè anyen pou li. Anpi pandan l ap di sa, pyès la nan pòch li wi. Pandan l ap ba moun akolad, li gentan ba yon moun pyès wi. Ale ale, moun nan mouri. Sa pastè a di a. Ah. Se yon sistèm ki melanje, m pral di w byen, ann pale, m ap vin jwenn ou. Tann mwen. Kounye a, te gen yon patnè nan zòn nan ki te konn ba misye pwoblèm nan legliz la. Paske lizyè legliz la tonbe sou tè misye. Misye se yon gran tèt ki gen gwo biznis vre. Epi, li toujou konn ap joure misye tantan li kraze kèk bò. E nan kloti legliz la, paske misye genlè pran kèk ti pousyè tè sou lòt la. Epi li di nou pa gen lòt, li di nou pa gen lòt pyebwa k ap tonbe. Pyebwa sa a. Men li di, se yon pyebwa m mal pou m touye. Li di se yon pyebwa m frape l anpil, m frape l anpil, m pa ka jete l la, e mwen la li jwenn ou. Li di kounye a men sa w ap fè. Li di èske w ka kraze misye? M di oke, esplike m tout jan w frape misye. Li di m ba misye kout poud, m pa pran l. Li di m veye, m voye veye misye pou yo asasine l, yo pa ka wè lè l ap pase. Li di m poko, li di bon, m vin rive nan yon faz la m pa wè jan m pran misye. Li di men kòm yo di m ou fò, ou bon. Li di m konnen w ka jwe. M di misye de m di w trè fasil, m di w ou pa konn anyen. M di w tèlman pa konn anyen. Ou anvi touye yon nèg konsa. Nèg la gen biznis. Lè l ap kontwole lajan m wè se dwèt li l ap, e konsa l ap fè. Ou pa voye yon moun achte yon boul lajan an pou anpwazone tout fèy kòb yo. Misye di yon gwo bagay ou di m la, m di oke, m tou ba w sekrè a. Nan biznis misye genyen an, voye achte pou yon 2500 goud an 20 dola, an 10 dola. Anpi anpwazone tout lajan an nèt. W ap fè misye tchwe tèt li san li pa konnen. Li di m kòman, m di wi, m di kou sa e satan k montre m ni. Lè w pa ka pran nèg ni anwo ni anba, se nan lajan w pran l. Paske gen nèg ki tèlman pa gen prensip. Nenpòt lajan l ap kontwole wè la. E, non, pa pap yo tchou, pa pap sa ye. Depi moun nan vle tou, on gwo bagay. Ou menm si w konn fè sa tou kite bagay sa. Achte lwil avèk eponj pou tape dwèt ou, paske moun ka anpwazonnen lajan pou ou. E bagay gwo malfektè m ap di w la wi. E pa bagay ti malfektè wòwòt m ap di w, ti bagay egare, m ap pale w bagay jeni. Gen nèg lè w pa ka touye yo, se lajan w anpwazonnen pou yo nan biznis yo. Ou parèt lè w rezi yo la, menm si w pa bezwen w pa achte yo, w achte bagay pou 1500 a 2000 dola, men w bay li an 5 dola, an 10 dola, an 20 dola. An pou anpwazonnen tout fèy lajan yo. An ki pandan li parèt li kòmanse kontwole lajan, li kòmanse kontwole lajan. Pwazon l ap manje konsa. Konsa manje. Anpil nèg ki pa pran anlè, ki pa pran atè, men vant pa gen sa. Non, lapè Bondye avè w. Pa gen manti la, non. Anpil gwo nèg tonbe konsa. Depi se nèg ki, ou konn pou ki m esplike sekrè sa yo an piblik, m esplike pou m sove vi anpil moun ki mal pou, ki pa konn kontwole. E m tou epanye w ak lanmò, paske gen nèg ki fè y pa touye w, pa touye w deja, e paske malfektè pa konn kou sa m di la. Men depi yo te konnen l, yo t ap pran moun nan, paske yo t ap pote kòb la ba ou, ou t ap manyen lajan an, ou t ap mete men w nan bouch ou. E menm si moun nan pa met men nan bouch, tande byen wi, tèlman sa fwajil. Pwazon an ki nan kòb la, li gen aksè si moun nan mete l nan bouch li pou li koupe trip li. E li gen pouvwa tou, pandan l nan men moun nan, pou li antre andedan kò moun nan, pou li ba moun nan yon frison, pou li touye l nan 24 èdtan tou. Sa vle di, vle ou pa, depi lajan an tonbe nan men moun nan, lajan an moute, moun sa pa ka pa mouri. Epi misye vrèman, patnè sa a, te gon gwo boutik, li vann bagay an gwo, an detay. Epi li rele yonn nan moun yo, yonn nan moun ki ansanm avè l yo. Epi li anpwazone tout kòb la nèt. Jan m di l la. Epi l voye achte nan men misye plizyè sak diri, galon lwil, pwa. Epi vrèman, se 120 dola, 10 dola kòb la ye. Yon bèl plo kòb. E tout pwent kòb yo nèt anpwazone. Nan mitan yo pa anpwazone non, men nan pwent yo. Epi misye kòmanse kontwole, epi depi nan premye niche a, misye pran. Paske pwazon sa yo trè vyolan. Se yon seri de bagay mesye yo itilize ki soti an Repiblik Dominikèn, yo konn touye zèb, yon bagay yo rele bèlenga. M pa konn si gen moun la konn travay Sendomeng ki konn sa m ap di a. Bèleng nan depi w flite l sou yon zèb, zèb la mouri chèch an plas. Lè yo pase la bèleng nan kòb sa a. Kounye a ou menm ou nèke fap. Ou pa menm gen 30 minit devan w non. 40 minit sèlman se rèd y ap vin pran w kote w ye a. Bèleng nan wi. Bèleng. E tip de bagay sa yo. E patnè a, li konn ap panike misye. E li menm tou se yon gwo dyab li ye tou. Konprann? Li pa pran anlè, li pa pran anba. E poutan m di misye ale, w ap touye misye byen vit. L ale vre, voye fè l vre. Lè pou li fè bò 2, 3 zè aprè midi. Misye mouri. Misye te gen drapo moute lakay li, li te gen kola pandye, li te gen fòtèy mare nan yon pye mango. Sa vle di depi w pa nan lakou lakay misye, ou wè tèt bèf la k anba tout kòn. Moun pè misye, men epoutan misye pa t anyen vre. Ou gen tout bagay sa yo. On nèg ap voye w touye w nan yon boul lajan, pou dyab la pa ka di w kòb sa anpwazone pa manyen l, lapè Bondye avè w. Ou wè dyab pa kanpe sou mwen. Misye mouri. Lè misye mouri, blow! Rimè kouri nan zòn nan, mezanmi! Pastè te di sa wi. Pastè te di gon pye bwa ak tout rasin k ap sot tonbe. E gade, kounye a la, si legliz la te gen 100 moun, li vin gen 200 moun. Kounye a m di misye, a, bagay yo kòmanse fèt wi. Kounye a misye di m, monchè, men sa n ap fè. Nou pral bay anpil moun nan zòn nan maladi, men pa maladi ki ka touye yo. Se maladi pou pye yo anfle, maladi pou yo gen malkadi, maladi pou yo pa ka pipi. Epi, kounye a pou yo vin nan jèn nan, epi ou menm w ap ban m dekonpoze a, pou m fè trètman, pou m ba yo. Ou k ap, ou konn ki pyès w ap ba yo. Kounye a mwen menm lè yo vini, m ap fè trètman. An konsa, youn pral di lòt, legliz la plen moun. Monchè, nou leve nan mwa novanm pou tonbe desanm. Nou lave zòn nan. Ou sa k rele lave? Moun kòmanse gen pye anfle. Moun kòmanse gen malkadi. Moun kòmanse pa ka mache, senti ap fè mal. La, ekout, nou tann pyès pou yo nan tout kafou yo. Epi misye kòmanse ap fè mirak. Anndan tanp misye plen moun. Tande, plen moun. Moun yo vin entène. Gen moun ki vini pou trètman. Misye di pa gen pwoblèm. E, ou mèt bay yon 5000 dola. Yo mete sou kaye. Legliz la plen moun, tout janvye plen moun. Tande non. Mwen menm, depi jan m wè moun yo ye andedan an, epi gen de fwa tou, pou m ka vin sètifye jan misye ap fonksyone, m vini m chita dèyè a. Paske m te di misye bay yo se fifty-fifty. M vin swiv. Tout bagay fèt vre. Lè pou misye ban m kontwòl, li pran moun li la, li fè afè l. Epi apre, misye ban m yon premye manti. M di, a, misye ap fè m pete fyèl li. M di, m p ap di anyen. M di, bal la ap tounen vodou. Gade, Li ban m yon dezyèm manti. Kounye a m wè misye se aksyonè li ye. M pa di misye B, m pa di misye C. M di m ap pote misye yon kou. M di m ap tèlman pote misye yon kou, m ap fè misye bliye sa l ye. Epi gon lè m rele misye nan yon reyinyon, m di misye m pa konprann. M pale avè w, ou di m 50-50. Men jodi a la, depi se moun ou bay maladi, se kout 10 000, 5 000 dola k ap tonbe. Epi mwen menm se ti 1500 dola vin pran lonje ban mwen. Bagay sa, m di gade, pi gwo jwa bagay serye non. Misye di non monchè, ou konnen tanp lan potko fini. M di non, ou pa t gen kondisyon tanp avè m non, nou gen kondisyon 50-50. Ale di ou menm si w gen yon bagay pou fè nan tanp lan, w ap fè a 50 pa w la. Mwen 50 pa m nan pa benyen konn sa y regle. La m vin wè se yon aksyonè misye ye. Tande byen wi. Bagay la pral chanje. Premye bagay m fè misye, pou m ka kòmanse demoutre legliz la klè se nan manti misye ye. M prepare yon pyès bòga pou misye. Tande byen. M prepare yon pyès bòga avèk tout yon bèt ki mache atè yo rele mabouya. Avèk yon koulèv vèt. M ale m prepare yon pyès pou misye. Nan maten bonè, m al jwenn misye, m ap pale a misye, epi m ba misye pyès la. Menm kote misye pran pyès la, pye misye vin anfle, li pete, epi pye misye kòmanse kale vè. Misye konn ap fè mirak, misye pa ka fè anyen pou tèt pou pye pa l la. Kon a lè misye malad, misye di a monchè, m pran yon kou la wi. M di misye monchè mwen m pa ka fè anyen pou ou. M di si w gon kote w ka ale, ale m pa ka fè anyen pou ou menm. Misye leve kò l tou dousman, li te nan vil la, li retire kò l, li voye kò l Tomasik. L al kay bòkò. Pye a vin anfle, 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 li pouri rive li jis nan vant misye nèt. Li vòlè twòp. Li aksyonè twòp. Si w pa gen kè, ou pa jwe pokè. Li mouri. Li mouri. Ou konn sa m ap di w? Ban m ale avè w pi klè. Jan w wè lemond parèt senp lan, lemond pa senp non. Yon mond konplike w ap viv ladan la. Trè konplike wi. Gen bagay ou wè k parèt kòm yon plezi, e pa plezi li ye. Kilè sa, yo pa ban nou yon jounal, yo ba yon bagay sou Facebook, gen anpil moun ki pran l pou blag. Men se pa blag. Ann ale pi klè pou konprann. Mackenson anvi leve mò. Li pase kondisyon avè yon machann bannann pou li mete li nan yon sèkèy tou vivan pou li di e mouri mouri. Bondye tchwe y nèt. Se de vòlè yo ye, Bondye tchwe y nèt. Ah, ou pa di amèn, ou pa dakò. Yo pran Bondye pou Bondye touye y nèt. Akenson, li abiye nèg la byen abiye, li mete l kouche nan sèkèy la, epi li di pral fè yon mirak. Nan ba moun chante, ou konnen gen moun ki chante pi long pase yon lòt. Gen moun ki priye long. Gen moun ki renmen temwaye, fò y bay temwayaj. Ou pa konprann? Misye nan sèkèy la la. Men misye genlè konnen se lè ke mete nan sèkèy la, nèg ke parèt, epi yo ouvè sèkèy la, mete l deyò. Nan rete anndan, rete anndan, rete anndan. Li pa ka respire. Li mouri. Lè misye di, li pral fè yon mèvèy la pou tout moun wè. Fwape sèkèy rele mò. Misye mouri tout bon. Lè yo ouvè sèkèy la, ee! Misye rèd. Ou konn pouki Bondye fè sa? Bondye pa nan rans a blofè. Èske w di amèn? Èske w dakò? Bondye pa nan rans a blofè. Ni vòlè k nan sèkèy la tou lach, ou pa mouri ou di w mouri. Ou pa mò ou di w mò. Enben se mouri ou anvi mouri, pa vre? Enben ou mouri. Se mouri ou anvi mouri, ou mouri. Se konsa l ye wi. Se lè sa a pou wè jan yo koken yo aksyonè. E lè sa a madanm nan rele anmwe, mezanmi Mackenson touye mari m. Bon. Te kwè w te di mari w mouri, se antere ou pral antere l. Ou mennen l pou Mackenson leve. Men kounye a w di se li k touye l. Èske w konprann bagay la? Wè tout teyat ki gen nan la relijyon. E èske w wè sa gen rapò a Bondye la a? Sa yo teyat yo ye. La komedi. Men pandan y ap jwe a, Bondye fè bagay la parèt pou tout bon. Legliz te m di w bagay, pa gen moun ki ka jwe a Bondye. Lè w panse w pral jwe a Bondye, w jwe a tèt ou. E si w konprann ou pral pase travay Bondye nan betiz, w ap pase tèt ou nan betiz ak tout fanmi ou. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Sa fè Labib di ere moun ki li e ki konprann. De nos jours, Levanjil k ap preche deyò yo, m pa fin renmen yo nèt. Paske yo plis preche la benediksyon ke le sali. E pa bliye, Labib mansyone yon kay, yon machin, yon viza kòm sipèfli. Bagay k ap pase, se fatra yo ye. Li di w ke sa ki pi enpòtan pou goumen pou li, se pou nanm ou pou goumen. Ou pou fè efò pou sove nanm ou. Men m pral di w bagay, kouran levanjil k ap moute la, m te esplike sa tou dènyèman la, se menm jan yon doktè chalatan m di w, ki panse w blese avèk tout fatra anndan l. Paske l pa konn sa l ap fè a. Li pral lakoz pye sa a tonbe an pouriti paske li koud li avèk fatra anndan l. Men lè se bon doktè ki jwenn pye a, ki blese a, m te di w sa deja, m te di w sa deja wi, moun nan soufri yon sèl soufrans. Paske yo netwaye, yo retire wòch yo, yo koud pye a, e gad la pye sa geri, geri nèt. Enben, yon predikatè ki vin preche yon legliz malad, la benediksyon, se yon mantè. Yon legliz malad, li vin preche w yon viza kòm benediksyon, se yon blofè. Yon legliz k ap viv dan le peche, yo vin preche w ke si w bay kòb, w ap delivre ane a. Sa se mouvman vòlè. Se pa vre. Moun ki nan peche, ki pa repanti, moun k ap viv jan l vle legliz la, li mèt te bay yon milyon dola, depi li pa repanti, li mouri nan lanfè li prale. Se pa vre. E may. Se moun k ap ba w manti, moun k ap pase akote. Labib ale pi lwen, li di, malè a moun ki gen levanjil nan men w pou w ap pase akote, pou w ap preche levanjil fos doktrin. Te m di w byen, vrè levanjil la, li baze sou la sanktifikasyon. Paske Labib di konsa, recherchez la paix avec tous et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Personne. Quand je vois personne, kè m sote, paske tann dat m ap preche, yon evanjelis 21 ane m ap preche, kounye a pou yo vin di m sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. M panse le Seyè te ka gen konpasyon menm si m pa fin dwat. Li ta fè yon bagay mwen. M gen 21 ane m ap preche, menm si m pa ta fin bon nèt, Seyè, se nèg pa w m ye. Ou pa dakò non? M ap preche nan non, m ap preche kwazad, m ap preche tout kote. Ou ta fè yon bagay mwen? Non, pa gen bagay konsa. Sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Sa di, Labib di m konsa, Bondye pa gen zanmitay nan levanjil. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Bon, e sa fè apot Pòl di, m pa rekonèt pèsòn nan lachè. Menm manman apot Pòl, li di depi se moun k ap viv selon lachè, li pa konnen yo. Lapè Bondye avè w. M pa rekonèt pèsòn nan lachè. Alò, legliz la bezwen fè atansyon ak sa l ap tande. Paske nan dènye jou sa yo, nou pa ka baze sèlman sou bagay ki pa vo anyen. Gen moun la k ap tande m, te m di w byen. Pito w pa janm gen kay epi w sove wi. Pito w pa janm gen yon machin ou sove wi, lapè Bondye avè w. Paske te m di w byen, yon kay se pou yon ti tan, yon machin se pou yon ti tan, men lavi etènèl se pou tout tan gen tan wi, lapè Bondye avè w. Alò, li enpòtan pou m di legliz la, lè la parole de Dieu dit, heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Li enpòtan pou chak grenn moun la ki dakò pou l soufri pou Letènèl, ki pa dakò pou l al vòlè afè moun, pou l anvi touye moun pou sa moun nan fè. Moun ap travay 25 an pou li ka fè l. Alò ou menm ou bezwen rive yon sèl kou, w al veye sou wout pou pran l. Moun sa, menm si w jwenn lajan sa, li p ap fè anyen pou ou. Lapè Bondye avè w. Labib di le bien mal acquis ne se profite jamais. Depi se kòb ou mal fè, li p ap itil ou anyen. Ou mèt te gen lajan pa bwat, w ap rete yon lè w bezwen yon dola. Enben Labib bay manti? Depi se kote w ap pran kòb san redi, w ap pran pi lon kote, m ba w sa kòm garanti. Ou mèt veye pou wè anvan lontan l ap disparèt nan men w tankou se yon lafimen. Paske se yon byen mal aki l ye. M pa vle fè anyen an rakèt. Paske m ta renmen benediksyon Bondye ban mwen yo pou yo rete de jenerasyon an jenerasyon. M pa nan blòf, m pa nan may. Pou Bondye beni w, ou pa byen nan bay manti pou l beni w. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Paske Bondye konnen chak moun la. E m pral di w yon bagay, nan temwayaj ke m ap pote pou w aswè a, m ta renmen w tande e prete m atansyon. Tande e konprann. M pral di w yon bagay. Gen de sè. Menm manman, menm papa. Se yo de sèl la tou fanmi nan gen kòm pitit. Pli grand la, li pase, li nan filo. Pi piti a t ap fè twazyèm. Alò ke papa ak manman yo pran yon rezolisyon, yo di ke kòm pli grand la gentan fini, li nan filo, y ap fè aranjman pou li, yo gon sè yo Ozetazini, y ap voye pli grand la al aprann lamedsin. Pi piti a dèyè, ale di pandan pli grand la ap aprann, ale di kote yo ta rive yo bloke avèk pi piti a, si pi gran an fin aprann, l a pouse pi piti a. Pi piti a, sa pa nan lespri l menm. Pi piti a gon bagay ki moute nan tèt li fap. Li di, si y a pral voye manzè Ozetazini, y a pral peye lamedsin pou li Ozetazini, nan gran fakilte. Tout ti kòb fanmi nan genyen, pou al pase nan premye a. E li menm, lè kounye a li ta vin bon pou filo, lè manzè fin aprann medsin li, li pran mari, li marye, kounye a li menm l a va aprann kouti. Oswa l a va aprann enfòmatik. Li di, kòm manman a papa l pran l pou egare, l ap demoutre yo se yo menm ki egare. Li p ap ba tou vid sa a pase. Tande byen, wi. Konprann byen kote m pral avè w la, wi. E gon bagay ke m ta renmen legliz la konprann. M gon pakèt bagay m ap esplike w la. Se paske m viv yo. E m toujou di pèp la sa, gen anpil fwa ou wè w ap soufri, se pa etranje k fè sa. Pafwa se pwòp fanmi w menm ki pa vle w avanse a, wi. Li pi fasil pou w wè soufrans yon moun depan de fanmi ni ke se yon etranje, wi. M pral di w yon bagay. Ou konn kisa l fè? Li mennen envestigasyon jiskaske li rive jwenn lakay mwen. Li di m konsa, li bezwen gen lavi sè a nan men. Li p ap touye sè a sibit, men l ap anile sè a. E m di manzè, ou kwè w ka peye sa w mande m la? Li di m ap ka peye. Pase manman m se machann twal a papa m, yo konn kite m vann pou yo. Menm si m pran 5000 dola, li p ap wè. Pase gen moun ki achte twal an gwo, ki pran pa 20 000, pa 25 000, pa 30 000 pou ay vann. Li di lè w wè lekòl pral ouvè, m mèt bezwen 200 000 dola, m mèt pran la, papa m p ap wè. M di se vre, li di m wi. M di chache yon 100 000 goud ban m toujou. Oh, enben bon m p ap dòmi, mezanmi, moun nan di m li ka jwenn. Ah, monchè, pa fè sa non. M di chache yon 1000 goud ban m toujou, yon 100 000 goud ban m toujou. M pa konn kote l ale, li kase kès, m pa konnen. Li pote 100 000 goud la ban m. Kounye a m di manzè, kounye a, kòm m wè ou demoutre m ou sou sa, kòman w vle bagay la dewoule? Li di m men kòman l vle l. Li ta renmen pou lavi manzè nan men l, pou l fè sa l vle avè manzè. Jiskaske lè l vle foure l anba tè, pou l foure l anba tè. M di manzè, men ou mande m yon sistèm reyenkanasyon fizik. Li mande m sa w vle di pa la. M di w ap mande pou m refè sè w la ba w yon dezyèm sè w la, pou w fè sa w vle avè l. Li di wi. M di men sa w ap fè. M di, pran yon foto sè w la. Al nan mache a, achte yon ze poul peyi. Peye moun ki travay nan forè, nan raje yo. Fè yo vann ou yon ze koulèv lan dòmi. Epi m di w pral veye sè w la. M di èske nou dòmi nan menm chanm? Li di wi, nou chak men kabann pa l, men pa m nan chanm. M di bokit nou konn pipi a, ou menm pa pipi ladan pandan semèn nan. Lè w gen pipi, fè yon jan pou pipi, men pa pipi nan bokit la. Li menm, kon li fin pipi, ze sa a, w ap pase l nan pipi a. Chak kon li leve pipi nan nwit, pase l nan pipi l, epi mete anba kabann nan, anfas tèt li, plwaye l nan foto a pou mwen, avèk ni ze poul la, ni ze koulèv la. Pandan 7 jou, li fè sa vre wi, paske se nan menm chanm yo dòmi, ki pa yon pwoblèm. Li pase ze yo nan pipi a vre, li mete anba tèt, anba kabann nan, nan direksyon tèt sè a, pandan 7 jou. Lè l fin fè sa, kounye a m di yo pote, pote yo ban mwen. Li vin avèk ni foto, ni ze poul la, ni ze koulèv la. Kounye a mwen menm kisa m fè? M ale m achte koton, m achte yon orezon, yon dyab ki rele orezon Danbala. Ki se yon orezon koulèv, yon dyab koulèv. M achte yon orezon Danbala. M ale, m pran orezon Danbala, m brile l. M fè y ban m fotokopi ak de nesans sè a. M brile l. M melanje l avèk poud, avèk fotokopi a e Danbala. M fè yo fè poud. Epi m ale m pran l. M simen l nan koton an. Epi m ale m pran ni ze koulèv la, ni ze poul peyi a, ni foto ti dam nan. M pran yon fil wouj e nwa, m mare ze koulèv la avèk ze poul la ansanm, epi m plwaye foto a sou li tankou se yon boul, epi m pran poud orezon an, m simen sou ze a, anndan koton an, epi m mare koton an. Epi rapidman m ale m pran yon tèt mò, m koupe tèt mò a, epi m kouve ze a pou 21 jou. M kouve ze yo paske se de. Se yon koulèv, yon poul peyi, avèk foto ti dam nan, avèk fotokopi ak de nesans li. M kouve yo pou 21 jou. Aprè 21 jou, m ale, m al pran tèt mò a kote m mete l la, m retire ze yo avèk foto, avèk tout degre m sot di w la yo. Epi m ale, m delage yo. Epi m ale, m gon kivèt emaye, epi m fwape ze yo nan kivèt la pou yo kraze. Kow! Nan foto a. Epi rapidman, li tounen yon baka reyenkane fizik. De foto moun nan, de fotokopi ak de nesans lan, de pipi moun nan. Sa vle di, rapidman, li tounen yon sistèm bafoumè an fòm de moun. Paske figi l se figi ti dam nan. Pati rèl do a, se pati koulèv la. Dèyè l, se dèyè moun. Lestomak li se de tete fi. On ti baka, men depi w gade l, ou gentan wè se menm moun, ti dam nan. Se lòt la nou refè, nou reyenkane sistèm nan. La m nan dènye dimansyon lamaji avè w. M pa nan bay bòkò k ap limen chandèl, fè je l wouj pou pran de gouden non. M nan dènye dimansyon maji avè w la. Nou reyenkane sistèm manzè. Ale di manzè ap viv, nou fè yon lòt li ankò. Nou kouve l. Tande byen. M bay manzè, m rele ti dam nan vini, m di wè. Lè l gade, di e pase. M di wi. Figi ti koulèv la menm jan avèk sè l la, menm figi, menm bagay. E li gon pati koulèv dèyè a. De ti pati dèyè yo moun, epi gen de ti pati tete tankou tete fi. Epi ke a koulèv. Men se sè l la ki reyenkane akoz de pipi a, de foto a, de ze koulèv la, orezon Danbala, avèk fotokopi ak de nesans li an, nou kouve ze koulèv la avèk ze poul la, nou refè manzè ankò. Tande byen. Kounye a, sa k nan men l lan, l ap gade tankou se yon koulèv ki se yon bafomè, e alafwa koulèv leve kanpe, papa a toujou voye l al etidye medsin, epi Bondye konsole papa a nan dòmi. Avèk manman an, li vin di yo konsa klè, ke se tifi sa ki t ap touye lòt la. Nou wè ke l p ap repanti, epi nou retire l, nou kite sa k bon an pou. Epi moun sa yo toujou la. Ti dam nan marye, li yon gwo medsen. Aktyèlman la, li gen plizyè pitit la. Manzè gwo moun. Li beni. Non, men m te fè 100 000 goud kanmenm. M te fè 100 000 goud kanmenm. M te fè yon ti bagay kanmenm. Alò, legliz, si n ta gen yon diferans nou vle fè, nou ka fè yon diferans de levanjil ak dyab, levanjil se meyè bagay. E lè m t ap di w larelijyon pa gen rapò a Bondye, larelijyon vin melanje, men kretyen ki gen lafwa yo, se legliz yo ye. Bondye gen pou ini yo yon lè. Èske w Legliz andedan larelijyon. E sa k fè m ap di w sa, yon moun ki fè pati legliz, k ap dirije larelijyon, larelijyon p ap janm wè w bon. E fini, m pral fini a sa m ap di w la la wi. Larelijyon p ap janm wè yon moun ki kretyen bon. Paske larelijyon renmen dezòd. Larelijyon renmen fè sa yo vle. Larelijyon pa renmen mache sou prensip. Depi yon moun gen prensip, ou vle sèvi Bondye dwat, ou p ap ka dirije larelijyon. Ou p ap kapab. Larelijyon pral ba w tout grad ki gen. E si w ranse, larelijyon gen dyab anndan l tou wi. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Gon legliz Okap. On legliz Okap, m p ap di non li non. Li an fonksyon toujou. Gen 6 pastè k pase anndan l. Tou le 6 mouri. Kiyès ou konnen k ap touye yo konsa? Mande m kiyès. Tann mwen, tann mwen. Ban m fin a temwayaj sa a pou m voye w ale. M al preche nan legliz la. Epi Gon moun ki di m, legliz sa gen 6 pastè ki pase ladan, tou le 6 mouri. Epi, m pa okipe yo menm. M ale, m met jenou m atè, m priye. Epi m al preche levanjil la avèk adiyès. Epi, pandan m rive sou chè a, epi, m tande gon vwa k pale avè m. Vwa a di, pwofetize sou legliz la pou li libere. Epi m pwofetize. M di moun k ap touye pastè legliz la. Si li pa vin la pou m priye avè l jodi a, l ap mouri menm jan a pastè yo nan semèn nan la. Ah, legliz li rèd wi. E fò li vini wi. Fò li vini wi. Konn ap di m p ap preche tout on pa leve vini la. M di si w pa vle mouri menm jan a tout pastè yo nan semèn nan menm w ap mouri. M di wè, si w mouri si w pa vin la, ou pral nan lanfè. Men si w vin la w repanti, Malgre w touye 6 pastè la deja, m pa konn konbe w touye deyò a, konbe fidèl ou tchwe. Men pase la menm pou tout moun konnen se ou k touye pastè. A, 30 minit pase, pa gen moun ki leve. A, mwen menm, vwa a kontinye di m, pwofetize. M di gade, men vwa a di m pou m di w, si w pa vle al nan lanfè, vin devan pou nou priye avè w. Ou konn sa k pi lèd nan bagay la? Kiyès ou konnen k ap touye pastè yo konsa? Dyak la. On ti granmoun malfektè. E pa dyak Jilyo non. Dyak Jilyo e kretyen li ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò? E dyak Jilyo e kretyen li ye. Men, lè m ap di w sa, m vle w konprann kèk bagay. Lè Bondye ba w kèk lidè k konprann ou, e ankouraje yo pito. Èske w di amèn? Èske w dakò sa? Ankouraje yo, priye pou yo. Paske se yon konba li ye, m pral di w byen. Se yon ti granmoun. Epi misye leve. Lè misye kanpe, legliz la met de men nan tèt. Epi misye avanse devan. M di se ou k touye pastè yo granmoun? Li di wi. M di e poukisa w touye yo? Li di m touye yo paske yo pa vle mache anba lòd mwen. Lè legliz la t ap fonde se mwen ki te la. Depi yon moun vin la w vle ret la w pa vle mouri. Sa m di w fè a, se li pou w fè. Epi m di misye ou gen chans ou mèt met jenou atè la pou nou priye pou ou. Gen moun legliz la ki anvi bat li. Gen, m di legliz la fè respè w. M di pandan n ap pran pòz nou anvi vin plonje sou li la nou fè pi mal pase. Li menm li gen kè li vin la, gen nou k pap, gen moun ki pap vini. Men gen moun ki reziye pou l al nan lanfè li pap vini. Nou priye pou misye. M fin priye pou misye, m di misye, Bondye fè w gras. Men li di m w ap mouri kanmenm. Li mouri sou 15 jou vre, bon, m pa ka bay manti. M di m priye pou ou sove, men w ap mouri kanmenm, paske Bondye p ap kite w la ankò. Depi lè a, legliz la libere. Legliz la libere, pastè pa mouri ankò, non. Malfektè a te la. Nan la relijyon, depi w gen prensip, relijyon p ap renmen w. E m ap di tout lidè, m ap di tout lidè k ap tande m sa. Lè w wè w sevè, ou wè la relijyon pa vle konprann ou, fè travay ou menm jan w te kòmanse l la. Pa pran presyon nan men la relijyon, paske la relijyon gen mechan, la relijyon gen anbisye, la relijyon gen lougawou, la relijyon gen ipokrit ladan l. Lè, depi w vle fè yon travay dwat, la relijyon p ap vle wè w. E m ta renmen legliz la konprann sa. M ta renmen legliz la konprann ke la relijyon bay pwoblèm. Men jodi a, li enpòtan pou m di w sa. Se swa w sa, se swa w pa sa. Sèl sa m konnen, moun ki kretyen, dyab nan la relijyon pa ka manje yo. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Mechan nan la relijyon pa ka fè yo anyen. Paske se kretyen w ye. E m ta renmen chak grenn moun la k ap tande m, se pa relijye pou relijye. Se kretyen pou w ye. Lè w se kretyen, lè w se kretyen, ou p ap pote twò gran jijman lè y ap egzòte w. Lè w se kretyen, lè yo vle fè w fè yon levanjil dwat, ou p ap estomake. Lè w se kretyen, w ap dakò koreksyon, w ap dakò pou w travay selon la parole de Dieu. Paske w se kretyen. Alò, n ap fini aswè a, wi, demen si Dye vle, paske li gentan pral 9 è la.